Men li grandi Kafoufèy, nan zòn ri Bikasin ak ri Nikola. Se manman l ak matant li, de potorik fanm, ki leve l. Li te lekòl Pòtoprens, men li te toujou pase wikenn ak vakans li Akayè. Paran l te toujou voye pwovizyon pou li. Men, Tijèn ap grandi, li te chèche yon djòb pou l fè ti kòb pou l ka fè jènjan. Se konsa li te vin ap fè bouching, refè pyès machin nan ri Channmas chak aprèmidi aprè lekòl. Izolan wè jou gras a pasyon li te genyen pou fristal nan konkou rap. Li te nan yon gwoup ki rele Anbiskad. Se sou katye lakay li li te rankontre Katafal epi yo vin federe plizyè gwoup BBC pou kreye fenomèn nou vin konnen sou non Barikad Crew. Akote Barikad, Izolan gen yon karyè solo. Li sòti 3 albòm, Fèmen bouch yo an 2010, Katafal an 2013, epi Kite Izo ba w love an 2015. Li se yon atis chaje talan ki toujou ap inove. Li pèse mache mizikal ayisyen ak yon lòt son. Izolan se yon biznismann tou. Li gen plizyè antrepriz, tankou Izobox, Zomoto ak Izodlo. Li gen estidyo anrejistreman li ki se Oye Oye Records. Li se prezidan ak fondatè AFC, Arcahaie Football Club, yon ekip foutbòl premye divizyon. Izolan pèdi manman l nan maladi kansè e matant li fè yon estwok sa pa gen twò lontan. Se gras a 2 fanm dyanm sa yo Izolan moun li ye a. Jodi a, li gen yon pitit fi, Regina, ak yon ti gason, Leo, ke li adopte Akayè. Yo se Akayè, yo se 2 je nan tèt li. Izolan se yon atis ki travay anpil pou l rive kote l ye a. Li se yon figi ki parèt nan anpil reklam sou televizyon ak nan radyo. Li kolabore ak anpil atis nan monn mizikal ayisyen an. Se yon atis ki pwouve tèt li sou plizyè plan nan kominote ayisyèn nan. Espektak sa se yon ilistrasyon tout pwen kilminan nan karyè l, yon reprezantasyon tout fasèt ki bay pèsonaj Izolan.